Fè yon ti odyo ankò. M te fè yon odyo deja. Mezanmi, m ap di nou bonswa. Apremidi a, mwen Kaporal Lapli ap fè yon ti pale avè nou, pèp Matisan, pèp Fontamara, pèp Kafou, pèp Tibwa. Mezanmi, w konprann, m mande nou yon gran, gran, gran espri eskiz. Se pa pale m ta vin pale non. Men, sa k fè m oblije fè yon ti odyo ankò. M te fè yon odyo deja maten an, m te lage l, yè m te lage l. Men m oblije fè yon ti odyo. Paske mwen menm, pou m di nou, e pa alèz m alèz. Mwen menm, m koube m byen ba, m vin santi m konprann, m fè lach. M fè lach, m pa ka goumen, m fè lach. M fè lach poutèt pou popilasyon Matisan, Fontamara, Tibwa, Kafou, Jeremi, tout moun w konprann ki nan sid la. Sitou mwen, m se nèg sid. Mwen vin mande yon ti chans pou popilasyon an. M vin mande w konprann, Krisla pou konprann, ann jwenn a nèg Jenèf yo pou n fè yon dyalòg, pou n fè w konprann, pou n wè si n ka fè pèp la tounen lakay li. Mezanmi, dòmi mawon pa dous non, mezanmi. Dòmi kay moun pa dous non. W konprann, dòmi nan lari pa dous non. Moun yo gen kay yo mezanmi. Ann fon chans. Ann pran chans, ann fon dyalòg pou nou wè konprann kòman w konprann nou ka remanye bagay yo pou nou fè moun yo tounen lakay yo. Goumen an pa gen fawouch ladann Krisla non. Li pa rete w konprann, fè ti grenn bal, w konprann, fè konprann teyat, fè sesi, fè bon nou pa lan teyat. La a pa gen teyat ladann, la e goumen l ye. E ou wè e goumen l ye. On goumen rete on goumen. Se sa k fè m konn tande moun levanjil yo chante yon mizik m tèlman renmen ki di yon konba rete yon konba, sa m renmen l anpil. Se yon, w konprann, se yon mizik levanjil m renmen anpil. Yon konba rete yon konba. Si w ap goumen, w goumen. Si w p ap goumen, se yon lapè, se yon solisyon nou ka chache pou popilasyon an, ann chache yon solisyon pou popilasyon an, paske Krisla w di e sosyal w ap fè. Tout moun nan peyi a konnen e sosyal w ap fè. Tout sa k bon yo, e pou ou yo ye. Tout sa k pa bon yo, se pou Gran Ravin. Men jounen jodi a, tout sa k pa bon e pou Gran Ravin, nou pa gen pwoblèm. Tout sa k pa bon e vilaj, nou pa gen pwoblèm. Se Gran Ravin ki touye moun, pa gen pwoblèm. Se Gran Ravin ki fè kidnapin, pa gen pwoblèm. Se vilaj ki fè l tou, pa gen pwoblèm. Tout sa w konprann, nou ban nou, w konprann, pa gen pwoblèm paske ou menm, Krisla w ap fè politik, w konprann, ou lan yon liy ki nòmal pou ou, nou pa gen pwoblèm ansanm avè w, nou te jis rilaks ansanm avè w. Men jounen jodi a la, si w vin chwazi pran kòb pou leve yon goumen, nou fè tout dyalòg sa ansanm avè w, e m asepte dyalòg, m bay moun respè, e lan dyalòg tou te ka akòz mwen viktim tou, paske m pa t janm konn sa k t ap fèt la, m te yon ti jan sispèk, men m pa t konn sa k t ap fèt la. Lè m vin jwenn vrèman verite a, men, m wè w mechan anpil, ou mechan anpil. Anfen, toulèka, Krisla, ou pa mechan ankò. E bon moun ou ye, m mande w padon, papa cheri. M mande w padon, m mande w padon, m pa santi fòs mwen, m pa ka goumen ankò, men m jis mande padon, men, pou popilasyon an, men, k ap mal viv. Konprann? Jis mwen menm ki wè jounen jodi a, m pa bezwen, konprann, m pa bezwen di, konprann, okenn, al met baz mwen ni nan 1, al met baz mwen ni nan 7, al met baz mwen ni nan 23, al met baz mwen, konprann, okenn kote. Jous jounen jodi a, ann fè yon grenn bagay pou nou wè kòman nou ka fè popilasyon an tounen lakay li. Reflechi byen rapid, Krisla, pou nou wè sa n ka fè a ekip la. Paske, konprann, jounen jodi a, popilasyon k ap dòmi deyò pa bon pou nou. Yo pa lan avantay nou. Paske nou se yon pè de fanmi. Ou gen madanm, Krisla ou gen pitit, Ti Lapli gen madanm tou, li gen pitit tou. E nou toulede nou se yon pè de fanmi. Mwen menm m gen dwa chwazi renmen moun, ou menm ou gen dwa chwazi pa renmen moun, pa gen pwoblèm paske tout moun ka pran pozisyon yo. Yon moun, mwen di tout moun wè m ap goumen, ni moun mezanmi, tout moun wè m ap goumen, tout dyòl zam Krisla sou mwen, nou wè m kanpe m goumen, nou pa fouti di konprann, nèg Ti Lapli fè yon viktim, yo touye yon inosan. Nou ka di nèg sa vre, nou ka di nèg Ti Lapli fè dechoukay. E sa k fè konprann mwen vin rive mwen depi maten, m ap fè yon batay ki twòp pou mwen, m ap vire lan 17, m ap vire lan 15, m ap vire lan 7, pou m ap veye moun k ap fè dechoukay, m pale, m pale, m pale twòp. Sa vle di ke, konprann, si pa t gen goumen, lè m ap reflechi, e m pa ka konprann, m pa yon moun kòmsi, konprann, ki renmen fè yon moun yon bagay ki mal. Kounye a, konprann, lè m rive yon pwen, m ap pale konsa, m wè l vin pa bon pou mwen. Sa vle di ke, konprann, jounen jodi a la, si nou pa vle fè yon, pou nou pa chache yon solisyon pou popilasyon an, Kounye a lè moun Matisan ap tounen lakay, lè moun sa yo ap tounen, yo p ap jwenn anyen lakay yo menn. Li pa bon, lè konsa li pa bon pou mwen. Lè a tout moun ap konnen, w konprann, se espre Ti Lapli fè, w konprann, li fè moun yo fè dechoukaj. E pa vre, paske depi gon goumen, lan goumen nèg la li menm e pou sa l al goumen. Lè l mouri, l mouri nèt. Men m p ap janm gen pwoblèm tou non, w konprann, si m wè nèg la ap fè yon bagay. Si m wè nèg la, w konprann, pandan l lan goumen.